Zanmi entènot, nou salye w dan le non presye Jezi Kris de Nazarèt. Non pa nou se Bereus Philibert. Gen moun ki rele nou Frè Bereus, nou pa gen pwoblèm avèk sa. Donk, nou kreye chanèl YouTube sa d'une façon pou nou kapab pwopaje la bonne nouvelle de l'évangile ki se le retour de Jésus-Christ. An menm tan, nou itilize chanèl sa, nou pwofite li pou nou pataje videyo, de leson nan reyalite n ap viv aktyèl la, ki k ap nesesè pou nou konnen. Se sa fè m ap pwofite okazyon sa pou m envite w al gade yon videyo avèk mwen ki vrèman, vrèman enteresan. Men jis avan m voye w nan videyo a, m ap mande w si toutfwa w ta tonbe sou chanèl sa oubyen w resevwa yon link ki voye w al gade yon videyo sou chanèl sa, tanpri n ap mande w pou fè 3 bagay pou nou. Premyeman, w ap abòne ak chanèl la, afin ke lè videyo ap vini, ou kapab jwenn yo otomatik. E dezyèmman, n ap mande w pou pataje l avèk yon zanmi, ou kapab like li, epi kòmante. Nou kwè avèk sipò w, levanjil ap pwopaje. Donk, m ap envite w kounye a, san ezite, rantre nan videyo a. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras. Tchao! Zanmi byeneme, prete atansyon pou nou kapab viv istwa sa. Jan nou te anonse l deja, se yon bèl istwa ke nou ta bezwen aprann. Jèn gason sa n ap gade la, misye nan lari, li p ap travay, li pa gen kay, l ap mande. Nou kapab wè misye eseye kanpe de moun deja k ap pase, men sa pa mache. Misye sanse dekouraje, men li di ban m pran yon twazyèm chans, li gen yon jèn fi k ap pase, epi li eseye kanpe. Erezman pou misye, jèn fi a kanpe, ebyen, li tande misye. Jèn fi a di, a bon, ebyen, ban m gade nan valiz mwen, petèt sa m genyen m a ba ou. Se konsa misye kanpe avèk yon souri, li kòmanse ap di jèn fi a mèsi. Mèsi, mèsi, paske m pa manje depi kèk tan m pa manje. Misye te espere yon dola, ebyen lè l gade wè jèn fi a plonje 20 dola. Li di, waw! Ou serye? W ap ban m tout? Fi a di, wi, silvouplè, pran. W ap pran manje maten, w ap pran manje aprèmidi avè l. Ah, tifi a di, wi, fò w toujou ede mwen. Ou mèt pran, ou mèt rete avè l. Ebyen, se konsa ti dam nan ale, li di misye bòn jounen. Ebyen, misye menm vire, ti dam nan vire. Ebyen, an nou swiv. Pandan misye pran kòb la, kè misye kontan. En, se sa fè, mè byeneme nan lavi. Donk, se pa lè w gen anpil ou fè zèv. Se pa lè ou gen an abondans ou bay moun. An nou swiv istwa a, se yon bèl istwa. Istwa sa ap aprann nou, lè w fè yon moun yon byen, se pa moun nan w fè byen, se tèt pa w. Nou te ka di misye nan wout li pral nan restoran. Men sepandan, misye rankontre yon jèn gason. Zye l tonbe sou li, lè l gade l, li gade misye ak yon regrè pou l wè sitiyasyon misye. E vrèman vre, misye fè l lademann. Ebyen, sa misye fè li menm, li di misye, monchè, mwen menm avè w, nou nan menm sitiyasyon. Se homeless mwen ye tou, se moun ki nan lari m ye, m pa gen kay, m p ap travay. Misye di, se vre? Misye di, monchè, m sorry pou m tande sa, mwen regrèt sa. Ebyen, se konsa mesye yo ap pale antre yo. Mesye yo kòmanse fè kèk ti konvèsasyon, len ap pale avèk lòt. Ebyen, sepandan, mesye yo pral fè rekonesans. Mesye yo pral fè rekonesans. Misye di, mwen rele Jimmy. Lòt patnè a di, mwen rele Steven. Monchè, nèg yo chita. Pandan yo chita, Jimmy pral kòmanse konvèsasyon avèk Steven. Jimmy di, èske sa p ap deranje w pou ta di m kòman w fè nan lari a? Monchè, Steven, san kache, monchè, m pèdi djòb mwen la. E m pa ka peye bil yo, nèg oblije pran lari. Kounye a nèg ap mande, e pou ou menm? Jimmy di, monchè, sa fè lontan m la. Donk, m pa ka peye bil lopital. Donk, m pa ka ede anyen, m pa ka fè tèt anyen pou tèt mwen. Donk, bil yo pa ka peye. Nèg nan lari, nèg nan lari. Ebyen, se konsa nèg yo vin twouve yo nan menm sitiyasyon lè y ap pataje difikilte lòt genyen. Men ann swiv yon aksyon k pral rive kounye a la. Pandan Jimmy ap pale avèk Steven, Jimmy remake pwoblèm Steven plis ke pwoblèm pa l. Ann gade sa Jimmy ap fè. Tousuit, Jimmy ale, mè byeneme, l ale foure men nan pòch li, pran sèl grenn 20 dola l sot resevwa pou l al manje a. Epi l lonje Steven. Steven di, non monchè, ou pa ka pran, ou pa ka ban m tout. An nou separe, lajan sa ka separe, an nou rete avè l. Jimmy di, non, ou mèt pran l, ou gen plis pwoblèm pase m. Se vre m grangou, se vre m nan lari, men ou pi, sa ka pa w la pi grav. Epi konsa vre, Steven pran kòb la. Steven di, monchè, mèsi, mèsi anpil. Epi se konsa, Jimmy ap di misye, wè enpè. Epi Jimmy remake yon lòt bagay, li remake ke Steven frèt. Li remake misye gon fredi, epi li mande misye, sa k nan valiz ou la? Misye di, monchè, m pa gen anyen non. Li di, ebyen, oke, men djakèt la. Non, Steven di, non, monchè, pa bezwen ban m djakèt la, paske ou fè twòp deja. Ebyen, se konsa, Jimmy di misye, ou mèt pran djakèt la. Konsa Steven pran djakèt la. Pandan Steven pran djakèt la, misye kòmanse rekonfòte, epi Jimmy ap pale avè l. Se konsa Jimmy pral di misye, ou konnen, lè w bezwen ede, youn nan fason w kapab ede tèt ou plis, se lè w ede moun. E konsa, Jimmy frape misye, Jimmy ale. Ebyen, byeneme, ann nou swiv. Konsa, pandan Jimmy pwale, epi Steven di l, M ap remèt ou sa back. Avèk yon souri sou lèv li, Jimmy souri. Paske Jimmy, imedyatman, li bay Steven sa l te genyen an, li pa santi l grangou ankò. Li fè yon gwo zèv. Ebyen, Jimmy toujou nan lari. Ebyen, sa k pral pase? Regade. Kounye a la se Steven k ap vini, kòl nan kou, kostim. Ebyen, Jimmy sezi. Jimmy di, what happened? Yè, misye te nan lari avè m, epi jodi a gen nan. Epi di misye, sa k pase? Ou pral nan yon djòb? Ou pral fè yon entèvyou? Epi Steven di, non monchè, gen plis. Gen plis ke sa. Gen plis ke sa. Te m eksplike w. M pral eksplike w sa k genyen la, sa k ap fèt. Epi se konsa, Steven avanse. Epi Jimmy, Steven chita, epi nèg yo kòmanse pale. Konsa, Steven pral di Jimmy, monchè, m pa t vrèman yon homeless, m pa t vrèman yon moun ki te nan lari k ap mande. Men m te abiye m konsa pou m te ka remake èske gen bon moun toujou, èske gen moun ki renmen moun toujou. Ebyen, m te vin remake, Jimmy, ke monchè, ou se youn nan moun ki wayal, ki toujou prè pou ede moun. Ebyen, gade non, men sa m ap fè. Ou wè kòb sa? Oh my God! Ebyen, Jimmy, Steven rale yon bout kòb nan pòch li. Ebyen, li pral pataje avèk Jimmy. Epi l bay Jimmy yon kantite ke l pa menm konte. Li di, men, gade sa, m pa konn konbyen l ye. Sa pou manje maten, pou manje a midi, pou manje aswè. Li di sa poko anyen, men youn ankò. Sa se yon kat. M deja peye yon otèl ki disponib pou w rete, pou w fè kantite jou ou vle fè. Li di finalman, gade non, finalman, men sa ankò. Sa se yon papye. My God! Sa se yon papye ki gen non ladan l, non konpayi pa m nan. Donk, e nou deja dispoze yon djòb. E w ap gen 40 000 dola pou ou menm pou w ouvè konpayi pa w si toutfwa w ta vle. Men byeneme, ann ale. Ebyen, kiyès Steven te ye? Steven te yon nèg ki te gen milyon, men ki te abiye l an moun ki te nan nesesite. Ebyen, finalman, Jimmy pa t gen mo l te ka di. Steven di, ou pa bezwen pale, ou pa bezwen gen anyen pou di. Men sa w te di m, ou te di m, pi bon moman an yon moun ka ede tèt li, se lè l ede yon lòt moun. Pi bon fason yon moun ka ede tèt li, se lè l ede yon lòt moun. Aprann ti leson sa. Ou t ap enjoy videyo avè nou? Ebyen, ou kapab kontinye ede nou avanse nan fason n ap travay pou avansman wayòm Bondye a. Men sa w ap fè, w ap pataje, w ap like, w ap kòmante. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras.